Krip pa krip pa, lyezon enposib. Li son bèl fanm, m pap kache di w li son bèl biblo. Malgre m vle pi presi, li son cheda m pa ka dekri ak kèk ti mo. Li se definisyon lanmou, yon konplikasyon ki pou fè mwen fou. Depi lè m kwaze l la, li vòlè kè m e li fè mwen tou damou l. Tout jounen n ap chat, fè echanj de mo, nou kite stad zanmi an. M pa ka pa tande l, se de jou an jou m ap pi close ak ti manmi an. M vin adikte, men gon detay nou pa ka inyore. Paske m wè son lyezon enposib si manmi w pa vle. Si papi w pa vle. Bon, ou gen yon pwoblèm? M kapab ede w silvouplè? Non, pa anyen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Waw! M di w sa wi demwazèl, èske m kapab ede w? Menm lè e pa a 100 pou 100, e menm lè m pa mye plase pou sa, men ou kapab pataje pwoblèm sa w gen avèk mwen. Ok Jonas, al pran chèz ou al chita. Dakò, pa gen pwoblèm non. Paske m pa t janm wè w nan kay la konsa. E vrèman vre, depi m wè w ap kriye a, ou gen yon pwoblèm vre. M panse vre, e m panse ke ou kapab esplike m sa w gen an. Men se pa yon pwoblèm, se pa yon bagay ki grav li ye. Ou mèt mete w alèz, dakò? Ok, Jonas. Se pa yon bagay m gen kouraj. Ou mèt mete w alèz wi. Pou m esplike. Men kòm ou vin mande m, m ap esplike w. Ou sonje jènòm tou dènyèman ki te vin lakay la, ou te pran chèz ba nou an? E, m pa twò raple m kiyès non. Lè ou t ap soti. Ah, ok, ok, ok. E, jènòm nwa a? Ah, ok, ok. Jènòm sa a, se mennaj mwen. Ah bon, tèt chaje wi. Malgre tout sakrifis m konn fè pou m ka rankontre ansanm avè l, m konn ap bay manmi m manti, m konn pral lekòl, m pase lakay li, m pa al lekòl la ankò pou m ka wè ansanm avè l. Yon jou, M ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Epi. Waw, ou mèt, m pa renmen tankou lè w ap esplike m nan epi ou toujou ap kriye a. Bon, m di w sa, m di w sa deja, mete w alèz depi w ap pale avè m nan, ou mèt e just pataje e pwoblèm ou avèk mwen. Paske, oparavan vre, m te konprann ou yon lòt fason, men kounye a, m wè tanperaman w kòmanse chanje. Ou mèt mete w alèz, dakò? Ok. M ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. Lè m vin chèche wè ansanm avè l, m ta pral lakay li, epi m kwaze avè l nan lari, m di, mwen menm m te anvi wè, m pral wè w. Epi li di m konsa si m te pèdi yon bagay lakay li. Tout sa pa ban m pwoblèm toujou. M toujou rete la. Aprè, m vin ap soti pou m al lakay li ankò. Waw. Men sa k genyen menm? M kwaze avè l ansanm avèk yon lòt fi. Y ap fè womans nan lari a. Malgre m fè foto l, m al montre l tout sa k pase. Li still ap ban m manti. demwazèl Jojo, e jan w t ap esplike m nan vre m pran tan pou m tande w. M eseye konprann sitiyasyon an anpil. E gen yon bagay tou. Moun sa a, m pa konnen konbyen tan tou ou te kapab gen avè l tou. Men si moun nan aksepte ou menm tou ou renmen l avèk yon nivo ke w pa ka, ou pa kapab kontwole tèt ou, epi li aksepte vyole konfyans ou, dèske bò kote pa l, li pa t janm wè bonè l nan ou menm. Men konsèy ke m vle ba w demwazèl Chachou, e pito se moun nan ki renmen w avèk yon nivo ki plis osinon ou menm ki renmen l avèk yon nivo ki plis. Sa k fè m di w sa? Paske si se ou menm ki renmen moun sa a plis ke li menm jan l renmen w lan, w ap toujou toumante de li menm. Paske chak jou w ap toujou panse de li menm e sa pral rann ke w pa kapab kontwole lespri w. Se vre, ou kapab renmen jenòm lan vre avèk yon nivo ki vre e ou toumante de li chak jou. Men non, fòk ou kapab kontwole lespri w tou. Li menm nan li menm tou, li pa t wè bonè l ansanm avèk ou. Li aksepte avèk yon lòt moun. Men sa m vle di w, gen kontwòl tèt ou. Paske li menm sa l fè a tou, pou li menm se yon bon bagay li fè, men ou menm, ou santi w ke w pa alèz. Epi tou ban m di w tou, demwazèl Chachou, èske w t ap janm dakò pou w te viv nan yon relasyon pou l gen 3 moun? Men non, ou konn ki pwoblèm li te kapab genyen? M p ap di konsa se yon byen l ye non, men ou pa konn sa k t ap pase pi devan. Petèt ou te kapab wè l avèk lòt fi sa, men se mo, se lè sa tou, se konsa pou l te pase epi pou te kapab epanye lavi w tou, paske ou pa konnen lòt fi lavi a, ou pa konn kiyès li ye. M ta renmen tankou e m pap di w vre a 100 pou 100 pou bliye sa k fèt la non, paske separasyon an vre e l ap yon ti jan e domine lespri w, men pe a pe m panse ke w ap eseye konprann sa m di w lan de plis. Mesye yo konprann mwen. Viv nan yon fason ke e pou ou pa bay okenn enpòtans avèk sa k sot fèt lan la. Dakò? Vivi? Mastè kle? Sa boule wi. Just! Just! Vivi! Ay, kote li ye la? Vivi. Vivi. Ay. Ay. Vivi. M pa m vle ke pou bliye sa k te pase an. Eseye konprann. M ap bliye l nan lòt moman men pa pou moman sa yo kounya Jeff. Waw, m eseye konprann. Abitid ou avèk moun nan vre ap difisil vre pou w bliye sa k te pase a. Men, m vle pou konprann mwen sa m di w la. Men moun nan pa t janm wè bonè w, e bonè l nan ou menm. Men, vi an pi enpòtan. Pito se sa k fèt olye ou menm tou te vin gen yon pwoblèm pi devan. Ok Jonas. Mèsi anpil pou konsèy ou. Pa gen pwoblèm. Petèt, m panse ke kounye a ou ka ou kapab ankò mye paske lè m te di w konsa ou te just pataje ide avèk mwen an, se pa t pou yon bagay grav. E m panse tou m pa mye plase tou pou m te di w yon bagay ki plis tou, yon bagay ki pral deranje w tou. Ok Jonas. Dakò demwazèl. M ap antre nan chanm mwen paske m pa santi m byen m pral kouche. Dakò demwazèl, al repoze w. Dakò cheri. Woy kouzen gade kouzen kouzen ooh Vivi Master Cliff oh gade Just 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 ooh kouzen gade kouzen mezanmi oh kouzen sa w fè konsa kouzen hein kouzen wi kouzen gade Just Just Vivi. Master Cliff! Fò ti leve. Gade Just mesye, Just! Just! Kèt mesye. Demwazèl la vrèman tris nan kay la. Antouka, m pa gen anyen m ka di l ankò non, m pa gen byen pou m ta ba l, lòt bagay pou m ta ba li, men se sèl konsèy lan ke m te kapab ba li de plis wi. Antouka, m panse kounye a l kapab eseye panse yon lòt fason. Paske m vrèman wè l nan yon pozisyon ki vrèman tris, tris. Antouka, se soti m t ap soti. Woy, kèt! M bliye yon bagay anndan chanm mwen an, pito m al chèche. Meyou, m santi m vrèman kontan paske moman sa m pase avè w jodi a la, sa jis remake nan lespri m. Serye, m tèlman kontan tou. M serye Meyou. Epi tou, ou se yon moun m pa t regrèt ke m te rankontre w. Ou serye Jonas? Mwen vrèman serye Meyou. So, lè m bò kote w ou fè m alèz. E m pa regrèt tou m te rankontre yon moun tankou w. E m felisite w anpil, menm lè sa e chak jou m ap di w sa, pou fason ke w ye avèk moun. M renmen sa anpil Meyou. Menm mwen menm, franchman, m pa konn kòman m ka esplike rankont mwen ansanm avè w la. Serye wi, m tèlman alèz lè m avè w, lè m bò kote w, anfen. Ey, serye, an palan de sa, m vle w rakonte m yon ti istwa. Yon ti istwa ki pase. M poko menm konn sa w pral di a la, m gentan kòmanse ri. Non, m bezwen w di m serye. Ok, m pa gen pwoblèm non, men piga w di m konsa pou. Ok, nenpòt istwa pa vre? Non. Di m kisa. M bezwen pou w rakonte m yon ti istwa ki pase nan vi w ke w p ap janm bliye. Pa egzanp, yon mennaj ke w te genyen, oswa yon ti zanmi kèlkonk. Hey, Neyou. Lè w di m hey la, sa vle di. Sa se yon gwo bagay ou di la wi. Ou pa t gen mennaj. Pou m esplike yon istwa, yon mennaj. Ke w te genyen, yon istwa, yon bagay ki te pase avè yon mennaj ke w te genyen, ou p ap janm bliye. Ou fè m ri la wi. Serye wi. Hein? Alò. Kounya ou fè m tonbe nan manje zong. Ah, serye, pale. Sa vle di ou vle di m kisa? Ou p ap di m, w ap kache m? Mwen, mennaj, istwa yon mennaj ke m te genyen. Wi. Ok. Dakò. M sonje youn, men se pa mennaj ke m te genyen non. Ou tande? Kisa l ye? Se pa mennaj ke m te genyen, men se yon bagay ki te pase. Ok? Ou dakò? Pa gen pwoblèm. Konsènan de mennaj tou, pa panse ke bagay sa te konn gen avan. Ok, so m ap nik esplike yon istwa sa k te rive m tou. M panse ke depi m fin esplike w li tou, w ap satisfè. M swete sa. Ok. E m sonje lè m te andeyò, epi gen yon demwazèl ki te soti Pòtoprens. Menm moman an, e li vini pase vakans nan zòn nan kote m ye a. Epi, men ou konnen andeyò, se nan sous moun toujou al dèyè dlo. Epi menm moman an, chak jou demwazèl la pral dèyè dlo. Epi mwen menm menm, mwen toujou wè demwazèl la. Etanke yon ti nèg andeyò, m pa konn sa m pral di de plis non. Epi li menm, li tèlman eklere, chak lè l ap pase, li toujou ap salye m. Bonjou! Wè li toujou gen yon pwononsyasyon ke m pa ka konprann. Epi menm moman an, m vin, chak lè m pral chèche kabrit pou papa m, m oblije rete nan, chak lè l pral dèyè dlo, mwen menm m toujou ret devan an pou m tann lè l ap pase epi m kapab wè l. Men twouve yon lè, m ret devan an epi li pral dèyè dlo, epi m swiv li. Chak lè li prale, epi mwen menm, chak lè l gad dèyè, mwen menm m fè yon ti kache. Chak lè l gad dèyè, m fè yon ti kache. Epi kou l rive nan sous la, epi m fè tankou mwen menm m rive bò sous la tou, e bagay awolon, bagay dlo, epi m ap fè tankou m ap lave pye m. Epi l di konsa, e, silteple jenòm, ede m met bokit sa anlè. M di, waw, èske w ap ka pote, m di, waw, èske w ap ka pote l pou kont ou? Bagay li di m, o, ou t ap ede m? Epi menm moman an, Baw! M pran bokit mwen, m mete sou tèt mwen. Lè m fin pran bokit mwen, m mete sou tèt mwen, li di, o m ka, e wè, lè l ap ede m met, lè m ap met bokit la sou tèt mwen, li di m konsa, o, li pa pwoblèm si m ede w met sou tèt? M di, non, m ka leve l, m ka leve l. E menm moman an, m gentan mete l sou tèt mwen. Epi menm moman an, m ale, m rapid, sa rele m vanyan. M vanyan. Epi lè m rive, li di, waw, anpil mèsi wi cheri. Bebe m vrèman renmen fason ke ou ye a paske ou saj anpil. Ou galan. Waw! Menm moman an yo, m di konsa, wi, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, e konsa m ye wi. E menm moman an, lè m fin vire, m di konsa m p ap rete non. M te al met bokit la lakay li. Toutotan m nan wout la, anmwey m gen mennaj, anmwey m gen mennaj, anmwey m gen mennaj. E kou e aprè m ap vin konnen, gen yon lòt patnè m ki nan zòn nan, ke m ap pale avè l, m di l sa, misye di, sa misye ap di la, egare. Lè an depi fanm nan di w cheri, l di w bebe, l mennaj ou, egare. Mwen toutotan, e pa mwen toutotan, e tifi a di m konsa, cheri, bebe a, mwen m panse se renmen nou te renmen. Ou serye? Wi, m vrèman serye. M vrèman serye. Kounye a la, ou just ap pase m nan betiz, se sa k te fèt la. Serye li ye. Kèt. Genlè m nan rèv. Waw. Ey. Sa e pa Jonas a Neyou? M pa konprann. Sa m wè a genlè e pa sa. Ban m gade byen. Kisa? Anhan. E sa t fè Neyou toujou ap di Jonas pa maltrete l konsa, pa sesi, pa sela. Epi nan lekòl la l toujou ap moutre m, oh Jonas m pa renmen Jonas m pa sesi m pa sela kounya yo soti ansanm. Kisa menm? Kèt. Sa m ta dwe fè la? Paske m pap kite kou sa pase. Pou Jonas a Neyou? Non non. Pou mwen. Foto yo pou m fè de tout fason. Oh. Non non. Ok, m vin fè foto a la, m konn sa m pral fè. Neyou pap ka jere konba sa avè m. Kèt. Jan m wè Jonas a Neyou a, sanble yo ansanm. E pa sanble non, yo ansanm menm. M rele Jonas wi men m ap pran sou may pou m konn sa k nan panse l. E m ap kite sa pase. Jonas! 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 Wi demwazèl Chachou. M pale w silvouplè. Oh, bonjou. Bonjou. Oh, sa w t ap regle konsa? Ah, m te gen yon ti kouche la. Kouche. kouche toujou? Ah, ou konnen, yè m pa t twò dòmi. Ah bon? Apre sa, ou anfòm? M anfòm wi, bò kote pa w? Byen. Ok. Ki rezon ki fè ou vin bò m nan la bonè konsa? Ou ta renmen konn ki rezon? Enben ou pral konnen wi. Jonas. Ou pa gen mennaj? Wi, e pa ri w ap ri. Ay! Men poukisa kesyon sa menm? Pa pou anyen, paske ou vin la lontan, ou pa janm di m men moun ki mennaj ou, bagay sa yo. Yon ti konesans. Men mwen pa gen rapò antre mwen menm avè w, poukisa w ta ou poze m yon kesyon konsa? Sa pa anyen nou la ansanm. M ta ka poze w kesyon. Sa yon pwoblèm? M deranje w pou sa? E si tout fwa m ta di w non, si tout fwa m ta di w wi, kòman w pral reponn mwen? M pa pral reponn ou kenn fason. Men m poze w kesyon konsa. M panse yon bo ti gason tankou w, ou ka gen mennaj. Men, sa pa yon pwoblèm pou w di m si w gen mennaj. Men Chachou, mwen menm ki vin bon ti gason pou ou, hein? Jan w depi pa avan bon Jonas! Reyaksyon. Chonje m di w sa deja, bliye tout sa k te pase w e m te di w padone m deja. Non, men m santi m avè w nou ka toujou pale men e kesyon sa yo vrèman biza. Men Jonas sa pa anyen m pa wè sa anyen. Poukisa w pa ka alèz avè m? Repoze kesyon ankò. Jonas poukisa w pa ka alèz avè m? M alèz. Ok, mwen alèz. Dayè si m pa t alèz avè w, m pa t ap janm kanpe anfas ou la ap pale, ok. Ou pa vle di m sekrè w tou? Kisa w di? Èske w gen mennaj? Ok Chachou, so mwen wè se sa ki enterese w, but mwen pa panse mwen menm vin isi an se pou zafè mennaj li te ye ok, dayè m tap viv e yon fason ki pat bon, se pou lavi miyò ke m te vin isi. M pa panse m ta vin isit lan la se nan zafè fi m ta ye ok, but pou m byen di w m pa gen mennaj ok. Ou serye Jonas? Ou pa gen mennaj? Jonas kilè ou pa konn gad nan miwa? Poukisa? Lè ou di m ou pa gen mennaj. Chachou, ban m di w, èske se yon lòt, yon fason w te pase premye fwa a, ou santi ke ou pa ka antrave m osinon vin yon lòt fason? Paske, non, eskize m si m di w sa, paske. Antrave poukisa? Non, paske m santi ke ou bezwen mete m nan yon cho menn. Serye, m swiv sa anpil. Nan cho poukisa, Jonas? Poukisa w ap di tout bagay sa yo? Paske m santi m ap gen yon pwoblèm kanmenm. M santi sa. Pwoblèm de kisa, Jonas? Antre mwen menm avè w, Chachou. Non, Ou wè menm pale, m te ka toujou di bonjou wi. Men tankou fè de, tankou fè de twa minit ap pale avè w, sa pa bon pou mwen menm. M santi sa. Epi si w wè sa, ou gen plis, e pa sèl minit senpleman ou pral fè pale avè m. Talè Chachou. Ban m di w, èske ou ka ni mete m deyò ou fini osinon ou Mete deyò poukisa Jonas? Ou pral mete m nan yon pozisyon ke m pa t sipoze ye? Hum? Jonas poukisa mete deyò? Chachou ou mèt rive dirèk sou mwen, nik di kon a Jonas, m pa vle wè w nan kay lan, deyò, ou mèt di m sa. Pa vle wè? Ou panse sa ap janm fèt? Si l te fèt oparavan, men sa p ap janm fèt ankò. Antouka ok, se kesyon ou te bezwen poze m, but m ba w repons lan tou. Dakò? M panse w satisfè kounya ok. M ka antre? Epi, gen yon moun ki renmen w, li pè di w sa. Bravo. Kounya la, ou jis kounya ap jwe a pèsonalite m. Se vre Chachou. Ka gen yon moun ki renmen m vre wi men. Se ou m pa wè tankou se nan betiz ou te ka pase. Nan betiz poukisa Jonas? Poukisa ou just vini ou fin poze m yon kesyon kounya la Chachou e pa egare m egare hein poukisa ou just ap pase m nan betiz. Epi gen yon moun ki renmen w li pè pou di w sa wi. Chachou pa jwe a vizaj mwen tande. M di w sa deja wi. Sa w ap di m ok dakò èske yon moun pat ka renmen m tou? Sa vle di w ap pase m nan betiz? Kounye a lè w nik vini, oh èske m pa gen mennaj? Gen yon moun ki renmen m epi w ap ri m met sou li ankò? Nan betiz poukisa Jonas? Li, ban m di w Chachou, m ka pa ka gen yon, m ka poko ka gen yon fi kounya, men m panse pi devan lè m ap travay pou moun ke m vle tankou nan sosyete a, m panse ke m ap kapab gen yon fi tou wi. M panse sa tou. Ou pa kwè m Jonas? Kòman m pral fè gwo lajan jodi? Hein? Ok, talè. Gen yon moun ki renmen pa vre? Kiyès li ye? Ok Jonas, relax sou sa. Ok? Non, ou pap janm ka reponn mwen vre non. Kounye a e antrave ou bezwen antrave. Jonas, m al nan chanm mwen. Dakò? E te se sa m te bezwen poze w, kòm ou pa vle sou mwen dirèk, m ale. M ba w verite deja wi. M pa wè l. Antrave ou bezwen antrave. Kounye a, sa k bèl la, ou pase tout, li pase tout kote, li pase tout kote. Li wè l pa ka jwenn mwen. Kounye a la, li vin poze m yon kesyon banal wi, li di konsa, èske. Bon eske pa gen mennaj? Bon m vin isit lan la mezanmi nan afè fim la wi. Antouka kounya la dim konsa gen yon moun ki renmen m kiyès? Se chachou sa mesye kiyès ki ta pral chwazi avèk mwen la? Bon m pa gen anyen nan men mezanmi se moun kap ban mwen epi gen yon moun ki te kapab chwazi avèk mwen poukisa la? Wouch, gad sista! Oh, kanpe w, sista kisa?